de bagay la pou montre nan ki nivo mwen a misye fre. M pral di w de bagay sèlman. E wè m ap eseye pran tout san m pou m pa kriye paske m pa vle moun wè pati sa nan mwen. Lanmou se bagay ki pi bèl e pi biza sou latè. Ou ka pran mwa, ane pou bati yon lanmou epi yon senp pawòl kraze l. Master Brain ak Roody Roodboy se youn nan amitye ki te pi solid nan HMI la. Poutèt yon afè albòm, 2 nèg yo divize. Avan n kòmanse, abone ak chanèl YouTube lan e aktive klòch notifikasyon an. M pral di w de bagay sèlman. E wè m ap eseye pran tout san m pou m pa kriye paske m pa vle moun wè pati sa nan mwen. Albòm sa m t ap travay la, se yon albòm m t ap travay pandan depi jen m pa wè 2 premye pitit mwen yo. Depi jen, jiyè, out, septanm, oktòb, novanm, m poko janm wè yo pandan m ap pale avè w la la. M te pran desizyon pou m pa fini albòm nan. M rele misye, m di l sa. Misye di, yo fò w fini albòm nan, bagay sa yo ap pase monchè. Bagay sa yo ap pase, misye konn pa ka, misye konn pa ka al wè madanm ni a pitit li Ayiti pou peyi lòk. Misye rele m, l ap plenyen sa ban mwen. So ou wè nan ki nivo m rayi misye byen. Sa ki fè m mal nan dosye a, e paske se frè m k ap trip sou albòm mwen pandan kòb mwen deyò, on peta poko pete. Se pa plenyen misye plenyen ba Delpé, tèks la vin jwenn mwen, sa fè m mal anpil. Ok. Sa deranje m anpil paske sa e bagay mwen avè w k ap fè de Guy Wewe. E pa bagay ou k ap fè de mwen paske mwen avè w twò byen. Pawòl k ap sot nan bouch ou se youn nan pi gwo zam ki gen sou latè. Li ka touye w e li ka fè w milyonè. Se ou ki dwe konnen kilè pou pale, kijan pou eksprime w. Roody Roodboy ki te di yon peta pa pete pou albòm Master Brain nan, se pa pou l trip sou li. Roody Roodboy te di sa nan kontèks pou l defann frè l. Lè m repete bagay sa avèk Delpé, nan kontèks mwen repete sa, se nan kontèks ke si tout lajan sa deyò, e jodi a diskou a pa diskou Master Brain kote tretman sa, travay sa ou wè k ap fèt la la, defini mizik yo, se pa travay sa k ap fèt kounye an, m twouve li enjis pou misye gen tout lajan sa deyò epi pou m pa santi machin pwomosyon an deyò. Se nan kontèks sa m di misye, epi yon peta poko pete, pou tout lajan sa deyò epi yon peta poko pete, li pa fè sans pou mwen. M ap plen, m ap plen avèk, m ap plen a yon lòt frè m, Del, ki se Delpé, ki travay nan albòm nan, ki t ap renmen siksè albòm sa. Menm jan m travay nan albòm sa, m t ap renmen siksè albòm nan. Paske lè m pase, Brain avè m, li pase tou. Si Brain ap mennen demen si Dye ve, m pa gen anyen nan men m pou ane a. E mwen k pral parèt a Brain ankò. Brain pral rale m dèyè l kounye an. So ki enterè m t ap genyen nan detwi yon trap, yon pwojè, yon frè m ap fè ke m travay, ke m ap bay ide. Pa gon mizik ki gen la sou albòm Brain nan la ke m pa gen la avan tout moun. Vrè lanmou an pa ka kache. Menm si w ta vle kache sa, antouraj ou ap remake l. Jwenn yon moun ki pa pè kanpe devan moun pou l eksprime lanmou l pou ou, sa a s on bagay ki ra. Sitou pèp nwa sa. Ayisyen pa renmen montre lanmou yo gen nan kè yo. Roody Roodboy pa t pè montre lanmou l pou frè l. Senserite pa vann nan mache. Se fè aksyon pou pwouve sa. E si m avèk on moun, m avè l. Si m pa avè w tou, m pa avè w. Brain konnen day one li s on moun mwen renmen, malgre tout pwoblèm ki pase antre nou pèsonèl. Nou simonte pi gwo pwoblèm pèsonèl, obstak ke sa. Men Mabrenn rale plizyè ane pa pale deja pou pwoblèm pèsonèl familyal. Mwen, lè misye vin kote m, li di m li wrong pou sa l te fè m, m pa t reflechi ni de ni twa, m te di misye, ok, pa gen pwoblèm, m pase tout ego m de kote, piske w rekonèt tò w, nou avanse. E se te youn nan pati ki te pi sansib misye te make m nan peryòd la. Misye se frè m. Lè m di w se frè m, m pa gen de twa moun nan biznis lan ke m alèz avèk tankou Brain kòm mizisyen. E m kwè m t ap pale avè w jodi a, an mizisyen ayisyen, m pa gen senk ou sis. Brain se youn nan yo. Delpé se yon lòt nan de dènye ane yo la. Richard Cavé se youn. Shabba te youn. T-Joe se yon lòt. M pa gen plis ke sa. So, Lè m avè w, lè m renmen w, m renmen w. E si m ap pale avè w, m ap ba w kè m, m ap di w bagay la jan m santi l lan, jan m panse l lan. Kanpe dan tou. Wi. Paske m pa ka fè ipokrizi. Roody pa sèlman yon zanmi pou Master Brain, li se yon papa tou. Nivo lanmou Roody pou Master Brain nan depase yon frè. M pral di w yon lòt bagay pou misye tou aprann jodi a. Ou wè biznis HMI sa. Li mande pou yon nèg ou kanpe an Baltaza. Ou konn sa sa vle di? Ou wè si w pa ka dous, woule tete w pou kò w. Epi goumen. An Baltaza. Wè HMI, HMI mande pou kanpe an Baltaza. Dayè yo pral koupe sa, wi. X, oh, m fè l pou yo koupe l menm paske m vle misye konprann e m te repete l sa deja. Paske lè l t ap pale avè m ak kòlè, m te di l sa ak tout kòlè tou. M te di l, wè frè m, mwen dwe on sèl moun. M pa vle w met nan tèt ou si Roody pa fè sa, albòm ou p ap pase. Fò w kanpe an Baltaza, woule tete w, al fè reels ou, al poste afè w. Paske mwen menm, lè m pa jwenn X, Y, Z ki sipòte m, m pouse afè m pou kò m. M pral esplike w yon ti, m pral ba w yon ti, m pa vle pou yon moun pran l pèsonèl non, paske li pa pèsonèl. M t ap fè plizyè reels pou albòm tou nèf. Ok? W ap wè, si w gade byen, w ap wè plizyè ti bout videyo m fè yo pou kont mwen. Paske m pa t jwenn moun k fè lòt atis yo disponib pou yo fè l pou mwen. M pa fache. M pa sòti, m pa pa sòti yo poutèt sa. M fè yo pou kò m. M fè pati pa m yo epi m pouse. Ti Joe pa fè l, m fè afè pa m pou kò m pouse. Master Brain pa fè l, m fè afè pa m pou kò m epi m pouse. Paske m Baltaza avan Baltaza, m woule tete m pou kò m epi m gouye, bro. So m vle misye gen atitid sa deja. Paske m ap ba misye tout love, tout sipò li merite. Misye, olye l fè misye depann de li, li aprann misye leson an. Wi, m vle misye fò l konnen ke si Roody pa la, fò l mete grenn nan mouda l pou l pouse albòm li, paske albòm li rèd, li kwè ladan l. Èske w konprann? Sa se tanperaman gason. Sa se tanperaman gason ki gen yon rèv, ki gen yon vizyon. Rèv mwen pa ka depann de Guy Wewe k pral boule mizik mwen nan radyo.